kote mwen te gen yon manda damne ki te desène kont mwen, ke ministè dè kilt te bay yon òd pou poze sele sou ministè mwen atestan ke li te yo li pat konn si m te gen dokiman li te mande yo. Petèt, se li pa fè rechèch pa l, men li kite opinyon piblik la di l sa l dwe fè, epi l aji san l pa poze kesyon, san yo pa rele m pou yo mande m kot sa yo te di m fè yo, men m te gentan depoze tout, yo te gentan gen tout deja. E m di Bondye mèsi, m di jistis peyi m mèsi, manda ki te desène kont mwen an, avoka yo, yo t ale nan tribinal, epi yo anile manda a, m pa gen manda kont mwen ankò. E dezyèm bagay ki pi grav pou mwen, pandan sele ministè dè kilt te mete depoze a, mwen te gen yon gwoup moun ke m te lwe yon espas nan men yo, m peye yo, epi yo jwenn yon jijman pa defo kont mwen, menm moman yo degèpi m, yo met tout bagay legliz la deyò, tout papye m nèt pèdi nan legliz la. Yo mete tout sa m te genyen deyò, brize moun fè piyaj, sa m te gentan voye pran, m voye pran, men gen yon pakèt bagay ki pèdi, tout papye enpòtan, tout pyès enpòtan m genyen yo, tout pèdi nan degèpisman moun yo te fè a. E mwen menm m ap mande jistis jodi a. M ap mande jistis pou mal ke yon gwoup moun met ansanm pou fè mwen menm nan peyi a. E m bezwen konnen èske mwen menm tou m pa yon Ayisyen? Èske m pa pale kreyòl? Èske m pa anba drapo m? Èske m sipoze fè tout moun plezi k ap viv nan sosyete a? Si gon gwoup moun m pa fè plezi, èske l dwe rayi m? Si gon gwoup moun ke m pa, ki, ke nan liy m ye a l pa nan liy nan, èske l oblije mete ansanm avèk yon lòt gwoup moun pou yo detwi m? M bezwen konnen si sa li posib. Papye ministè de kilti mande m yo, m gen tout. Mwen pa t janm pastè, m se pwofèt. Men m te gen yon diplòm tewoloji. M gen òdinasyon pastoral. Legliz mwen an, li afilye avèk yon lòt legliz, li gen yon pastè asèmante an chèf li. Sof asèmante m pa sèmante. E m kwè ministè de kilti gen papye sa yo nan men l. E ministè de la jistis tou genyen yo. Jodi a la a, nou fè konferans lan avèk avoka yo. M panse dwa yo, se yo k ap fè l. M te vle pou yo te la a, pou yo pale de sa yo konprann de dosye pa m nan. Kòm m p ap fè anpil pale, malgre gen avoka k pa la, men sa ki la yo, e y ap pale, Mèt Jimmy la a, Mèt Konpa avèk nou. E se yo m pral bay plas pou di sa k ap pase. Paske sitiyasyon an vrèman dejenere e dosye m yo se nan radyo ak televizyon yo trete. E kòmsi Mackenson nan se yon gwo bandi pou jan nèg yo pran dosye m nan. M vle, m ap remèsye jistis peyi a. Malgre gen kote ki gen fay, men nan dosye pa m nan, rive yon moman yo trete byen an favè m paske yo anile manda, yo pa t kite m te gen libète, m pa t ka sòti, tout kote yo jwenn m yo arete m. E m te prèske fè tout tan m anndan yon kay pou yo pa arete m. Men, gras avèk avoka yo, avèk jistis peyi a, m jwenn libète kounye a, m ka sikile nan peyi a, manda anile, e m pral remèt avoka yo, m p ap pale twòp. M pa gen anpil bagay pou m di paske avoka m la. Si avoka w la, li ka di tout bagay pou ou paske lè w pa gen avoka w pale. Jodi a m gen avoka. Gen kesyon? Manda a leve, sèt, men èske jodi a nou kapab di ministè pwofèt Mackenson li pa egziste ankò? Ministè a toujou egziste paske ministè a se pa t lokal la, se te nou ki te ministè a. Men piske yo degèpi nou, m panse jistis peyi a ankò ki yo fè yon jijman pa defo, mwen la, m pa resevwa oken papye, e sesi di m peye moun m te lwe lespas la nan men yo a, yo jwenn yon jijman. E sesi di jijman yo a sòti, pandan l sòti m toujou kontinye ap peye. Yo kontinye ap touche nan men m. Epi yo, pandan sele a poze, minis ki poze yon sele, san sele pa leve, e direktè a te di m, menm lè m ta fè yon rèv, pa leve sele a. Pa al brize sele a, e sele sa gon gwoup moun ki antre ki brize sele a, jistis la poko janm di anyen avèk yo, yo mete tout afè m deyò, m pèdi tout bagay mwen yo, jiska mentnan poko janm di m anyen. Men jodi. Ou di espas sa se lwe w te lwe. Lwe m te lwe. Èske nonb de tan ou te genyen an li deja rive paske nou wè nan espas sa se yon kabinè davoka ki rete ladan. M pa gen nonb de tan ki rive, m gen 6 an nan espas la. M pa gen papye m resevwa ki di m ke m y ap degèpi m, ki di m yo pa p lwe m ankò. M pa resevwa oken papye. M pa gen oken papye m resevwa, se jis gade m gade pandan. M pa gen oken somasyon, m pa gen oken jijman, m pa al jije a pèsòn moun. Se gade m gade m wè m deyò. Se pandan m lakay mwen yo di m yo tout afè m deyò. Se yon kabinè nou wè ki ekri ki nan espas la, èske Ayiti tout bagay posib. M pa ka pale sou sa, avoka m pral pale sou sa.